Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò, nou kontan pou n kapab pote videyo nan enfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou paj sa ke w ap gade nou an ki se Guervil Haiti pou nou kapab rive avèk 1000 abòne sèlman. Donk ale nan ti espas wouj w ap wè kote k make s'abonner. W ap klike sou li epi w ap wè yon ti klòch monte. Reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout, tout videyo ke nou lage ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil. Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa. Mwen kontan ansanm avèk nou aprè midi a, donk paske nou konnen se chak e lè wikenn nou toujou prezante sou platfòm sa pou nou kapab toujou enfòme w ki gran pwen k ap domine aktyalite a. Donk nan minit sa, donk nou prezante sou platfòm nan pou nou kapab ba w enfòmasyon pandan semèn nan ki gran pwen ki te domine aktyalite a. Nan entènasyonal, n ap rete nan entènasyonal, n ap rete nan peyi Kanada. Donk sa vle di pandan semèn nan gen yon gwo dife ki eklate nan plizyè zòn nan peyi Kanada. Donk sa vle di, donk konsa, dife sa li fè anpil dega nan zòn Kanada kote nan forè sa, donk sa vle di kote gen anpil, anpil lafimen ki bonbade tèritwa ameriken an, anpil moun yo oblije afekte nan sitiyasyon sa ki devlope nan peyi Kanada. Nan sans sa, peyi Kanada li menm, li deja, e donk sa vle di, e ap pran dè mezi malgre tout sa yo fè pou yo kapab etenn dife a nan forè a. Nou sonje tou peyi Brezil an 2016, 2017 te gen anpil dife ki t ap boule nan forè nan peyi Brezil, donk sa vle di nan zòn Amazonas. Donk sa vle di se menm estrateji sa oubyen se menm pwoblèm sa ki rive nan eta e nan peyi e Kanada. Peyi Lèzetazini nou konnen Joe Biden, donk li pwogram ni an, donk ap mache ti pa ti pa e anpil moun toujou ap kontinye jwenn fasilite pou yo kapab vini sou e nan pwogram Joe Biden nan. Donk sa vle di, donk konsa anpil moun ap ankouraje pou yo kapab jwenn posiblite pou yo kapab pile tèritwa ameriken an. Nan sans sa, nan peyi Ikrèn, nou konnen tou Lawousi kontinye ap batay avèk peyi Ikrèn. Gen anpil difikilte ant peyi Ikrèn avèk peyi Lawousi ki kontinye ap pyetinen peyi Ikrèn. Donk Ikrèn li menm li kontinye batay la pou kapab jwenn solisyon, men de tout fason Ikrèn kontinye pran frap anba men peyi Lawousi. N ap rantre tou nan Repiblik Dominiken, nou konnen tou sitiyasyon an ki pa ankò bon pou Ayisyen yo paske imigrasyon nan Repiblik Dominiken toujou ap cheche Ayisyen yo pa bann pa pakèt pou ap refoule yo sou tèritwa nasyonal peyi Dayiti a. Luis Abinader li di l p ap fè bak, donk sa vle di nan zafè imigrasyon nan Repiblik Dominiken, donk sa vle di Ayisyen yo sitou nan zòn nan e nan zòn kòt nò e Repiblik Dominiken, donk nan zòn Moca, Mao, ebyen sa vle di Ayisyen sa yo an gwo difikilte, yo imigrasyon rantre lakay yo e dechèpiye yo, pran sa yo genyen, donk nan zòn e nan zòn e Mao, nan zòn e donk sa vle di nan zòn sa yo, donk se yon bagay tèt chaje e peyi a ap travèse pou Ayisyen ki ap viv nan Repiblik Dominiken. Donk n ap rantre nan gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Nou konnen se gwo lapli ki tonbe sou tèritwa nasyonal peyi Dayiti a. Nan plizyè zòn nan kòt sid la ki mete anpil fanmi deyò e plis pase 52 a 53 moun pèdi lavi yo anba gwo lapli ki t ap tonbe nan Repiblik Dayiti. Donk sa vle di sitou nan Leyogàn, nan Jakmèl la, donk e plizyè zòn e nan kòt sid peyi a, donk sa vle di lapli sa li komèt anpil dega nan popilasyon ayisyèn nan nan peyi Dayiti. Donk nan sans sa, donk otorite leta ayisyen yo pa kapab fè anyen. E konsa tou peyi Lèzetazini pwomèt ke l kapab bay e plizyè milyon dola ameriken pou kapab ede popilasyon an ki nan gran difikilte, ki ap travèse yon moman ki si difisil. Nan Jeremi tou, yon tranbleman de tè te souke peyi nan te souke kòt sid la oubyen tou nan Grandans peyi a ki se Jeremi. Donk sa vle di genyen 4 moun ki deja pèdi lavi yo epi yon trantèn moun deja blese. Donk sa vle di ki ap pran swen nan lopital. Donk kote peyi a, donk l ap rekonèt moman yo ki si difisil paske peyi a chak fwa moman sa yo, estrateji sa yo rive, donk se yon bagay tèt chaje nan peyi a. Popilasyon an donk nan Miragwàn yo te pran lari, donk y ap manifeste mekontantman yo kote yo anonse pou yo ta etire komisè Muscadin nan Miragwàn, donk sa vle di pou kapab transfere l nan vrèman jiridiksyon Jakmèl la. Donk popilasyon an yo fè konnen yo p ap fè echanj, yo p ap pran sa nan men Ariel Henry. Anpil pawòl piman bouk voye bay Ariel Henry pou kapab detounen, retounen sou desizyon sa, donk sa vle di poukwa pa avanse sou komisè Muscadin nan Miragwàn. Komisè Muscadin te akonpanye popilasyon, donk sa vle di nan yon mouvman kote popilasyon t ap fèt nan lari nan peyi a, donk sa vle di kote popilasyon an yo menm yo di yo p ap fè echanj avèk komisè Muscadin. Nan Okay tou nou konnen sitiyasyon an toujou rete kawo, donk sa vle di kote yon jèn enfimyè te pèdi lavi l epi anpil esplikasyon donk ki bay sou jan jèn demwazèl sa te mouri nan Okay akoz yo te manke lajan, donk sa vle di te deja fè l pèdi lavi l. Nan Pòtoprens, sitiyasyon an toujou rete kawo nan metwopolitèn Pòtoprens lan, zafè kidnapin avèk bandi yo, yo toujou ap taye banda nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Nan peyi a, donk se yon sitiyasyon ki kawo, se kote pèp ayisyen an, donk yo pa konnen kisa pou yo fè. Donk nan sans sa, peyi a ap travèse moman sa yo ki si difisil. Donk nou kwè donk kote Ariel Henry plis pase 2 lane ke l pral gen nan tèt pouvwa ki pa pote amelyorasyon sou sitiyasyon ensekirite ki nan peyi a. Donk Ariel Henry deja vwayaje pou peyi Jamayik, donk sa vle di pou al patisipe nan somè ki ap fèt nan Karayib la, donk sa vle di pou diskite sou zafè ensekirite avèk zafè politik anndan peyi a, donk nan peyi Jamayik. Sitiyasyon an toujou nan metwopolitèn Pòtoprens lan, nan zòn Jirado, nan Petyonvil, anpil katouch t ap tire pandan semèn nan, donk sa vle di popilasyon lage ozabwa e ap mande sekou avèk plizyè otorite nan peyi a pou kapab pote solisyon sa yo e pou kapab bay pèp la yon kout men. Donk sitiyasyon an li vrèman kawo, ansyen senatè ki nan zòn nan e Tòsèl, donk sa vle di senatè sa, donk li deja e bandi yo te atake lakay li, donk sa vle di e kote l t ap mande sekou nan zòn sa, donk sa vle di nou konnen peyi a E kounye a se bandi yo ki ap fè lalwa nan peyi a, a nenpòt moman yo oblije e anvayi kèlkeswa moun ki pa an favè yo. Madanm ansyen lanmò, madanm lanmò 100 jou, ansyen madanm lanmò 100 jou, donk sa vle di kote popilasyon an te deja avèk lapolis te deja ba l bwa kale nan peyi a, donk nan jou k te pase yo, donk sa vle di se yon bagay fenomenal, yon bagay tèt chaje anndan peyi a. E peyi Dayiti nou konnen tou kote anpil sektè nan lavi nasyonal la, donk sa vle di jiskaprezan yo ap mande fòk Ariel Henry ta deja bay talon l nan tèt pouvwa ki genyen 3 pouvwa nan men l k ap gouvène nan peyi a men ki pa pote rezilta pandan yon ane, pandan 2 ane nan peyi a, donk sa vle di se yon bagay kote popilasyon an ap mande Ariel Henry fòk li ta lage pye l kite peyi a paske yo di yo p ap kapab e dirije avèk Ariel Henry ni ale nan eleksyon avèk Ariel Henry nan tèt peyi a. Sitiyasyon peyi Dayiti a, donk peyi a se yon peyi ki malad, bandi yo kontinye ap taye banda malgre nan Latibonit nou konnen popilasyon an gwo difikilte. Donk yon jèn gason, yon chofè te pèdi, ki pèdi lavi l pandan e semèn yo, donk sa vle di nan Latibonit akoz li t ap pote katouch avèk minisyon, minisyon, li t ap pote minisyon nan zòn sa bay bandi yo nan zòn Savyen, enben popilasyon an te kenbe l, yo mete misye anba kòd, enben yo ba l bwa kale. E popilasyon an nan Latibonit te anvayi zòn Lyonkou, donk sa vle di kote gen anpil e anpil katouch, anpil kout bal tire nan zòn sa, donk sa vle di popilasyon an yo fè konnen nan dènye tan sa yo, yo te konn oblije ap kouri pou bandi yo, yo fè konnen yo p ap kouri pou bandi ankò, donk sa vle di tout moun deja file manchèt yo, donk pou yo kapab fè fas kare avèk bandi yo ki ap mete latwoublay nan peyi a. Donk nou kwè sitiyasyon peyi a, donk e se yon bagay ki vrèman difisil. Anaïka se yon jèn demwazèl ki tiye tèt li an Ayiti, donk sa vle di kote jèn demwazèl sa ki se Anaïka, donk sa vle di kote li tiye tèt li, donk sa vle di siside tèt li pou kont li. Donk anpil moun ap poze kesyon sa k ap pase nan peyi a, paske e nan mwa pase yo te gen yon manman ki te gen yon demwazèl, donk sa vle di ki te tiye tèt li, ki te bwè yon pwazon. Se konsa tou nou jwenn jèn demwazèl yo kontinye ap tiye tèt yo, donk nan vye kondisyon. Se tout gran pwen sa yo nou t ap trete pou ou nan bilten denfòmasyon pou jounen jodi a. Nou swete ou kapab rete la ansanm avèk nou, pa deplase, donk pou nou kapab toujou pote plis enfòmasyon pou ou. N ap di tout moun mèsi dèske ou pral gade videyo a epi dèske ou pral ede nou pataje l. N ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube, sou Facebook, e pou kapab jwenn tout dènye enfòmasyon nou mete deyò. Mwen se Kervil Haiti. Tchaw tchaw!